Mwen leve je m, mwen gade mòn yo, mwen di kibò m ap jwenn sekou. Sekou mwen soti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl ak latè a. Li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou ou a, li p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou. L ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen. Lannuit, lalin nan p ap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou, l ap pwoteje ou, kit w ap rantre, kit w ap soti, depi koulye a ak pou tout tan. Amèn. Se avèk Sòm 121 mwen salye ou, ou menm ki ap koute nan lè sa. Se emisyon L'heure de la prière ki rantre lakay ou. M di ou byenvini. Kite Bondye pale ansanm avèk kè ou, an depi de tout bagay, Bondye kanpe la ansanm avè ou. Ou pa wè malgre van ap soufle, moman difisil parèt sou wout ou, ou kanpe, ou pa bite, se paske ou solid nan Letènèl dèzame. Bondye beni ou, m ansanm avèk ou. Se Sè Gertha Angoma, nou va pase moman ansanm avè ou. Gras Bondye kouvri ou. Se lè pou nou kapab ini ansanm pou nou priye. Bondye ansanm avè ou. An nou pase tan nan lapriyè nan moman sa. Nou pral fè priyè denvokasyon, di Bondye padone ou de tout mal, li konn tout bagay. Se gras Bondye ki fè w la. Se pa paske w pi bon non. Se pa paske Bondye renmen w. Se pa paske ou menm ou santi ke jan w byen kanpe, jan w ye a, Bondye fè w favè. Non, se yon gras. An nou desann nou devan li nan moman sa. Seyè, mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou ou. Ou la. Ou se Bondye reyèl. Nou desann byen ba devan w nan lè sa. N ap mande w padon pou peche nou yo. Depouye nou konplètman de tout bagay ki mal. Tanpri Seyè, ke moman sa ke nou ap pase, fè ke se yon moman beni, ke chak moun ki gen pou priye w, pou pwoblèm, bezwen ke w genyen, traka, ijans ke w genyen, ke w kapab jwenn yon solisyon. Paske ou se Dye de solisyon. Ou se Dye ki konnen tout bagay. E lavi nou depann de ou menm. Mèsi Seyè pou moman sa. Ede chak moun ki santi yo dezespere, enkyete konya, pou yo kapab santi yo soulaje, paske ou bò kote yo chak. Mèsi paske w ap fè sa pou nou. Nou beni non w Seyè, nou ba w louwanj. O non de Jezi ki vi, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Bondye fè nou anpil gras, se sa k fè nou kapab di gras Bondye nou la. Se paske Bondye fè nou gras ki fè lavi nou pa fini deja. Se paske Bondye fè nou gras an depi de tout sa k ap pase nan lavi nou, nou pa ebranle. Nou kanpe fèm paske nou konnen lè tantasyon yo vini, pa gen moun ki kapab ede nou ladan l, se sèlman Letènèl dèzame. Nan Matye 26, vèsè 41, ann nou gade pou nou wè ki sa l di. Li di, Pa kite dòmi pran nou. Tande! Lapriyè pou nou pa tonbe anba tantasyon. Lespri nou byen dispoze, men kò nou fèb. Se pawòl sa a Jezi te di disip yo lè l te nan jaden Jèsemane e l te montre yo avèk fòs yo, yo pap ka fè anyen, yo bezwen pase anpil tan nan lapriyè. M vle di w kontinye priye tande, ou pa dwe ebranle de sa k ap pase w yo. Menm si w wè moman yo parèt nwa, kontinye priye, Bondye sou wout ou. Menm si w pa wè kisa pou fè, kontinye priye, Bondye la. Menm si w wè tout sa k ap pase w yo, m vle di w Bondye la. Ou pa ka fè anyen nan sa k ap pase w, men sèl sa m vle di w, kontinye priye. Lè w ap priye, m pa konnen ki sa w mande Bondye. Gen moun ki mande Bondye tout jan de bagay. Men gen yon premye bagay ke w bezwen fè, èske w janm fè l? Èske w janm priye Bondye kote w ap mande l pou w imilye devan l, kote w ap mande l padon, se premye bagay. Gen bagay k ap pase nan lavi w, gen moun ki sou kè w, si w pa lage yo, ou mèt priye jis ou pa konnen Bondye p ap reponn ou. Kontinye priye pandan w ap imilye w devan Bondye, pandan w ap fè konsekrasyon pèsonèl. Ou konn sa sa vle di Konsekrasyon pèsonèl, m desann mwen, m depouye m, m retire tout sa k pa bon nan lavi m pou m pale avèk Bondye. Gen bagay w ap fè, ou konnen l pa bon men ou kontinye fè l. Fò w mande Bondye padon. Gen kote w rive ou pa ta dwe rive, ou bezwen mande Bondye padon. Nou menm ki ap viv. Nou ap viv pa konpasyon. Se konpasyon Bondye ki fè jouk jodi a nou la. Si lavi nou pa fini deja se paske Bondye fè nou gras. Se pa konpasyon ki fè w la tande. Se pa paske ou merite sa men Bondye fè w gras. An depi de tout sa k ap pase w Bondye fè w gras w ap viv. Ou bezwen kontinye kwè. Ou se yon èt ki fèb. Se lapriyè ki kapab ba w fòs kouraj. Lè pwoblèm vini ou pap ka sipòte ase pou kenbe. Ou bezwen kontinye pale avèk Bondye pou Bondye ede w. Ou pa wè tout moun ki kwè nan tèt yo, yo pa vle kwè nan Bondye, yo pa vle kite se Bondye ki dirije yo nan tout bagay. Sekirite timoun yo, ou pa wè y al chèche yon lòt kote pou sekirize timoun yo, paske yo kwè nan tèt yo. Men moun k ap mache avèk Bondye, se Bondye ou kwè nan li. Se li ou gen espwa l. E se li k ka ede w. Pa gen moun ki ka ede w ankò. Se pa lapriyè ou kapab kominike ansanm avèk li, dyalòg ou fè ansanm avè l. Dayè yonn nan bagay, lè w ap pale ak Bondye, ou pa bezwen moun konnen sa w ap di. Sèlman ou menm ou pale avèk li. Gen de avantaj ke nou jwenn nan Bondye, ou pa ka jwenn li nan lòm. Lè yon moun prezidan pou w jwenn prezidan sa a, bon dakò, dayè, De ki prevyen pou w wè prezidan. Se sa ke yo pral di. Ou pa ka wè prezidan, ou pa ka pale avèk li. Gen kèk bagay ki gen dwa pa fè w byen nan peyi w, men ou pa gen menm a dwa pou ta wè li, pou al rakonte l sa k ap pase. Gen de pwoblèm ke w ap andire nan yon peyi, ou pa ka wè prezidan. Gen de avantaj ke w jwenn lè w ap sèvi Bondye. Ou pa bezwen lajan, ou pa bezwen lò, ou pa bezwen anyen pou w wè Bondye. Sèlman, ou vle w pale avèk li. Kèl avantaj ke nou menm nou jwenn lè n ap sèvi Bondye. Lavi nou pa depann de nou menm. Lè nou kite Bondye ap dirije nou, nou pale avèk li, E se pi bon zanmi ou ka genyen. Pa gen pi bon zanmi nan monn sa pandan w sou tè sa non. Mari pa zanmi w ke Dye, madanm pa zanmi w ke Dye nan syèl la. Dayè lè w ap kominike ansanm avèk li, se ou pèsonèl. Mari gen dwa ap regle afè l, li pa menm sonje si Bondye egziste, epi madanm nan ap chèche Bondye. Madanm nan gen dwa pa menm sonje si Bondye egziste, epi mari ap chèche Bondye. Fò w konn sa. Malgre le pli souvan ou jwenn fi yo plis enterese chèche Bondye. Kèk mari yo oubyen kèk mesye yo ki ka enterese nan chèche Bondye. M vle di w sa ki pi enpòtan, se konnen ou pa ka jwenn Bondye pa kenn lòt kote. Ou pa ka jwenn li pa kenn lòt fason. Se lè w kominike ansanm avèk li. Kris te di disip yo, Jezi te di disip yo, priye pou nou pa tonbe nan tantasyon, paske nou fèb. W ap viv nan yon monn ki parèt difisil, difisil, dwòl, e w pa menm konnen kisa pou w fè. Ou p ap gen rezistans ase, ou p ap gen fòs ase pou w reziste. Men se yon sèl moun wi ki kapab ede w. Gen moun konsa wi, yo sèlman tande yon nouvèl, yo sèlman gade yon pwoblèm ki pase, epi lavi yo fini. M ap tande yon mesye ki mouri, sèlman li pa t gen chans pou l ka rive, paske tout peyi bloke. Li pa ka gen tan rive kote l ye a. Li sitèlman lwen, li pa gen tan ri, ka gen tan rive pou l al pran swen. O! Mesye a mouri sèlman paske l pa t gen chans rive lopital. Pa ki vwa ke yo prale avèk li. Dayè, kote a lwen. Tout peyi bloke. Li mouri. Bagay la di anpil. Se sèl Bondye ki kapab ede w wi. Fò plase tèt w pou kite Bondye dirije w. Ou pa dwe kite anyen enkyete w, sèlman remèt yo bay Letènèl. Dayè do l laj. Ou wè avantaj ke w genyen? Do Bondye laj, li ka pote tout fado, tout chaj. O wi, li ka pote yo. Sèlman pale ansanm avèk li. M vle di ou menm se yon èt ki fèb. Se sèl pa lapriyè ou ka gen fòs ase. Gen de bagay k ap pase w. M konnen ou menm ou pral di, bon, si se pa Bondye ki te kenbe m, kòman m ta pral gen fòs ase pou m te kab reziste? Si se pa Bondye ki te la ansanm avè m, kisa m te ka fè? E m konnen se pawòl sa w ap di. Se gras Bondye ki fè w la. Gras Bondye sifi pou ou menm. Kontinye viv e kwè nan Letènèl dèzame. Kontinye kanpe bò kote Bondye. Paske lè w kwè ou fèb, w ap jwenn fòs bò kote Bondye. Men lè w kwè ke ou gen fòs ase, ou ka reziste, sa se ou. Men m vle di ou pa gen moun ki kapab gen fòs ase pou reziste nan monn sa a, sou tè sa a. Sèl Bondye ki kapab ede w. Menm si w ta genyen pi gwo maji nan men w, sa pa ka ede w. Se sèl moun ki kapab sipòte w, ki kapab ba w fòs kouraj, ki kapab rantre tout kote e i kanpe avè w nan tout moman yo, sèl Letènèl dèzame. Mete nan tèt ou, ou se yon èt ki fèb. Men avèk Dye, ou kapab vin fò, paske l ap kanpe ansanm avèk ou. Gras Bondye kouvri w. kote m pou ke li met gras li. Kondwi nanm mwen, kondwi nanm mwen. O gras Sovè a sifi pou mwen, pou mwen. Amou li pote pou mwen libète, libète. Lajwa, lajwa ranpli kè mwen. Ka mwen konnen, m konnen, wi m konnen ke gras li sifi pou mwen, sifi pou mwen. Kon Satan vle fè mwen peche e ke m santi kòd mare m, mwen fikse je mwen sou Jezi. E mwen mete m sou jenou. Senyè te tande priyè mwen. Dezespwa m chanje an viktwa. Tout dout mwen yo disparèt pou toutan, pou toutan. O gras Sovè a sifi pou mwen, pou mwen. Amou li pote pou mwen libète, libète. Lajwa, lajwa ranpli kè mwen. Ka mwen konnen, m konnen, wi m konnen ke gras li sifi pou mwen, sifi pou mwen. Nan mitan gwo dlo pwoblèm yo, ènmi m yo di sa yo va fè, tout pil gran nèg mwen konn ap fè. Yo vle wè si m gen rezon, men Bondye wè bagay mwen gran. Li fè yo wè li trè klè. Touswit pwisans li fè tout moun wè li granmoun, wè li granmoun. O gras Sovè a sifi pou mwen, pou mwen. Amou li pote pou mwen libète, libète. Lajwa, lajwa ranpli kè mwen. Ka mwen konnen, m konnen, wi m konnen ke gras li sifi pou mwen, sifi pou mwen. Yo pran tan, yo tranble tout bon, e ap di sa yo va fè, piske yo pa nan bon chemen. Men mwen toujou renmen yo. Priyè mwen fè se pou yo. Pwisans li chak jou, jouk yon lè mwen ta vle wè yo tout sove, yo tout sove. O gras Sovè a sifi pou mwen, pou mwen. Amou li pote pou mwen libète, libète. Lajwa, lajwa ranpli kè mwen. Ka mwen konnen, m konnen, wi m konnen ke gras li sifi pou mwen, sifi pou mwen. O gras Sovè a sifi pou mwen, pou mwen. Amou li pote pou mwen libète, libète. Lajwa ranpli kè mwen. Ka mwen konnen, m konnen, wi m konnen ke gras li sifi pou mwen, sifi pou mwen. M kwè li enpòtan pou nou kapab rantre dan lapriyè. M pa vle ou dekouraje devan pwoblèm ke w genyen. Se pou w deja kwè Bondye sou wout ou e l ap kontinye kanpe avèk ou. Si Bondye ansanm avè w, ou pa bezwen pè anyen. Li la pou l kapab ede w, li la pou l kapab kanpe ansanm avèk ou. Pase tan nan lapriyè, fò w gen sipò pou w kapab sipòte, fò w gen pasyans pou tann Bondye fè sa l gen pou l fè pou ou a. Lè w ap priye, se pa paske w p ap gen pwoblèm, moman difisil, pèsekisyon, men ou bezwen mete nan tèt ou, an depi de tout bagay, Bondye la ansanm avè w. Nou pral rele Letènèl dèzame, nou pral Fwape woche a, pa gen moun ki kapab ede w, se Letènèl. M vle w kontinye sonje rete nan lapriyè pou w konnen pa gen moun ki kapab ede w, se Letènèl. Se Bondye sèlman ki konnen kote w ye, se li k konnen sa k ap pase nan lavi w. An nou priye. Seyè, mèsi pou tout sa w fè. Nou vrèman reyalize ou se Bondye reyèl, ou se Bondye toupwisan. Ou fè de mèvèy ekstraòdinè. Ou pa janm lage nou yon pa. Ou toujou la pou kapab pote nou sekou lè nou anba tray, lè nou pa konn kisa pou nou fè, lè nou kanpe n ap poze tèt nou kesyon ki wout pou nou fè, ki kote pou nou ale. Ou la pou kapab delivre nou, Seyè. Gen de traka ki parèt sou wout nou, nou pa ka fè anyen. Nou kanpe n ap gade, zye nou fikse sou ou. Nou ap priye pou sè Lunie nan moman sa. Ede l Seyè, ba li fòs, kouraj. Kenbe li nan gras ou, paske se ou menm sèl ke l genyen. Li pa gen lòt moun ankò Seyè. Nou kanpe e nou ap tann ou. Nou konte sou ou paske nou konnen ou se Dieu de solution. Nou ap priye pou fanmi an Gomar, spesyalman Vasti. Ou va touche li pou nou souple, nou menm nou pa ka fè anyen, men ou menm ou va leve gwo defi yo, ou va kase tout kòd yo, fè mirak nan lavi li, kontwole lespri li, panse li. Nou ap mande ou nan moman sa Seyè pou kapab rantre nan lavi chak moun ki deside sèvi ou. Nou leve sè Augustin Girardin devan w frè Augustin ou va ede madanm ni madam Jacqueline li nan men w e nou gen espwa w Seyè nou konte sou ou an depi de tout pwoblèm yo. Nou leve tout ekip ki ap fè emisyon Randevou ak Vakansye, Salut Vakans kote frè Augustin ap mande èd de la priyè pou yo menm. Ou va kontinye pwoteje yo, nou leve Wilmon Pierre devan w, Lemou Sylvain, fanmi Delva Joseph. Nou ap priye pou Jeannot Julien nan moman sa, Meris Claire Dornevil, nou leve fanmi Duverger. Ou va ede yo Seyè, nou ap priye pou tout fanmi yo super branche yo nan men w. Men sè Elsie Seyè, ou va kontinye ba li fòs kouraj, ou va kontinye kenbe li nan gras ou. Seyè, ki moun nou ye, ou pase avèk nou. Lè nou panse sa te ta ta pral pi mal, ou fè wout avèk nou Seyè, nou gen rezon pou n di w mèsi. Kontinye kenbe sè Elsie avèk bebe li e kontinye ba li fòs kouraj, kontinye pran kontwòl li Seyè. Mèsi pou tout sa w fè, mèsi pou gwo defi yo ke w deja leve pou li. Nou ap priye pou sè Elie Pierre Louis, an depi de tout pwoblèm li kanpe fèm, li pa ebranle Seyè paske ou sou wout li e wap kontinye kanpe sou wout li. Nou ap priye nan moman sa pou Fanmiy Anbwaz, fanmiy Pierre Louis, mèsi pou gerizon ke w pote pou sè Elie. Nou leve peyi Dayiti nan men ou Seyè, w va di yon mo pou nou souple. Se sèlman ou menm ke nou genyen, nou leve tout staff radio 4 VEH. Nou ap priye pou sè Anelis ki nan Wanament. Pwoblèm doulè ke l genyen kounye a Seyè al vizite l mete men w sou doulè ke l genyen an tanpri Seyè pase pomad spesyal la pou li menm tanpri Letènèl dèzame fè mirak pou li souple fè ke l kapab voye pye a tout kote pou ke tout doulè kapab disparèt paske nou pa gen lòt espwa sèlman ou menm. E nou konte sou ou, nou leve famiy Rodrigue devan w byeneme, nou leve Roderguy devan w, famiy Byeneme devan w, ou va oryante yo, ou va kouvri yo avèk pwisans ou. Nou ap priye pou sè li Norwens, ou va ede l Seyè nan pwoblèm ke l genyen, sèlman ou menm li konte sou li. Pa kite nou wont paske nou pa gen lòt espwa sèlman ou menm. Kanpe avèk nou Seyè, leve gwo defi yo pou nou. kase tout kòd yo, an depi de tout sa nou kapab konnen, ou pa kite nou wont, ou kanpe la avèk nou, ou leve gwo defi yo pou nou. Seyè, mèsi. Mèsi dèske se ou ke n ap sèvi. N ap mande w kontinye kenbe nou nan gras ou. Kontinye ba nou fòs, kouraj. Nou leve frè Belizaire Norde devan w. Nou leve tout kretyen nan legliz Batis Wolenbe, ou va pwoteje yo, kouvri yo, e fè ke yo kapab pran desizyon pou yo sèvi w. Nou ap priye tout elèv ki pral konpoze nan filo Kap Ayisyen, a Pòtoprens, a Jeremi, Okay, Pòdepè, Nòdès. Nou ap mande ou, Seyè, pou kapab kontinye kouvri chak moun ki nan Hinche, chak moun, Seyè, ki nan zòn Jeremi, ki kote yo ye, Seyè, ou deja konnen yo. Île de la Tortue, yo pral konpoze, ke non w beni, ou va kontinye touche yo e fè ke yo kapab konpoze trè byen. Nou leve Mackenson Zéphirin ki pral konpoze. Nou ap priye nan moman sa pou Méus, ou va ede l pou nou souple. Nou leve sè Philouse Joseph, nou ap priye pou sè Margaret Saint Florent ki nan Lenbe, li mande w èd de la priyè pou pitit li ki pral konpoze Lovely Toby. Nou prezante Darline Edmond devan w, Carence Hyacinthe. Nou leve devan w nan moman sa frè Joël Persainthe, ou va vizite l pou nou souple. Nou ap priye pou Adeline Tercin. Nou leve devan w Gamaël Constant, Chivnaïdine Fredline, nou ap priye pou Cassiana Anténor, Naël Jovens, Kitcha, nou leve Jean Baptiste devan w Constant, pwoblèm ke ou genyen Seyè yo nan men w e yo sou kont ou, kontinye kanpe pou nou souple, nou ap priye pou sè Eva Augustin ki nan Bonnet Dugal, ou va ede l, li ap kontinye di w mèsi pou gwo defi ke w te fè, gwo pwoblèm ke w leve rezoud pou li, ou te bay pwoteksyon. Kontinye bay pwoteksyon, Seyè, se sa l bezwen. Kontinye kouvri l avèk pwisans Sentespri w. Mèsi, Seyè, pou frè Accimé, Jean Roudy, pwoblèm, pwoblèm bò pa bò. Difikilte bò pa bò, moman difisil yo bò pa bò, se ou menm sèl ki kapab ede nou nan tout pwoblèm yo, Mesye Odilson Simon ki nan Fò Libète, pitit li Edlen, li toujou mande èd de lapriyè pou li menm. Ou konn nan kisa l ye, ou konn pwoblèm ke l genyen, Seyè ou konnen tout bagay me fanmi Odilson nan moman sa. Nou leve Mesye Odilson, ou va kenbe li, Sè Aniel nan men w. Nou ap priye pou Sè Dadline nan moman sa. Ou konnen li, ou konnen bezwen li. Pitit li Dayana, kote l ap di li pi byen, Seyè nou santi se gras a ou, se gras a ou ki fè gwo defi sa yo ap leve. Se sèlman ou menm ki kapab fè l. Kontinye ede nou Seyè nan tout moman yo. Nou leve Sè Darline devan w. Ou va oryante li. Oryante l pou nou souple. Nou pa gen lòt moun, sèlman ou menm, e nou konte sou ou. Kontinye ede nou, Papa, souple. Nou ap priye pou Miss Lee, chè anfan. Ou konnen pwoblèm li, ou konnen bezwen li. Nou leve Bernadette Charles nan moman sa. N ap mande ou k ap vizite Lawrence Méus. Seyè, ou menm ki konnen tout bagay, li mande w yon gerizon spesyal, paske ou gran, ou kapab, ou reyèl. Nou leve Agwonòm Moïse Noël, ou va ede li avèk tout fanmiy ni. Mèsi dèske ou la, dèske w ap bay l viktwa. Nou prezante devan w Julie Pierre. Menm si ou menm, menm si ou menm Seyè ou kanpe ansanm avèk nou, Samuel Brutus nan men ou Seyè, ou va ede li pou nou souple. Nou leve Julie Pierre nan moman sa, Darley Maxime ki pral konpoze nan egzamen, ou va fè ke l reyisi. Flore avèk Darley, ou va Maxime, ou va ba yo viktwa. Nou ap di w mèsi Seyè pou chak moun nan lè sa ki ap priye w, genyen ki santi yo dekouraje, ki enkyete de pwoblèm lavi sa, nou mande w kapab ba yo fòs, kouraj. Nou leve Reveran Mak, Timote, Pyè, nou ap priye pou frè Wilner Désir, frè Silvio, Kademi, nou leve frè Gary Desulme, nan moman sa, me frè Mackenson Masson, frè Eddy Germain, mèsi Seyè pou frè James Auguste, frè Olivier Fevry, nou leve mèt Osner Fevry nan moman sa, pastè Alex Ismero, pastè Ronel Mésidor, nou leve pastè Bad Siméon, mèsi Seyè dèske w ap kontinye ede chak moun k ap chèche w, nou leve sè Liliane Chéry devan w nan moman sa Seyè, w va ede li pou nou souple. Ou konnen tout bagay, fanmi Gregory, fanmi Stephania, Seyè, me Guerlo, Sabal nan moman sa. Nou leve fanmi Chantal devan w nan moman sa, Seyè. Di yon mo espesyal pou nou menm. Nou konte sou ou e nou konnen, Seyè, w ap ban nou viktwa. Viktwa o non de Jezi. Viktwa o non du sang versé de Jezi. Viktwa o non de la kwa de Jezi. Mèsi Seyè paske ou merite sa. Nou ba w louranj ke w menm sèl merite. An depi de tout sa nou kapab konnen Seyè ou la ansanm avèk nou. Nou leve pastè a batay ou va ede li. Nou ap mande w wa kontinye kouvri yo Seyè. Nou leve frè Senvilò ou va ede l nan pwoblèm bezwen li yo. Fanmi Herman Dolcé, fanmi Maggie, sè Nadège. Nou leve frè Fenelus Edwin Seyè ki moun nou ye pwoblèm yo anpil nou gen espwa w e nou konte sou ou Seyè souple kontinye fè nou gras kontinye fè nou gras Seyè papa cheri m nan nou pa gen lòt moun sèlman ou menm e nou konte sou ou pwoblèm moman difisil traka O nan moman sa Seyè nou leve peyi Dayiti spesyalman pèp sa ki ladann nan men w ou va di yon mo spesyal pou nou menm. Nou leve pastè Lubin Sen Maten, ou va kontinye ede l nan legliz batis Philippienne de Milo. Mèsi Seyè, mèsi Seyè dèske w la, dèske w pap kite nou wont. Mèsi dèske w kanpe la nan tout moman yo, nan tout traka yo Seyè. Ke chak moun k ap priye w, ke chak moun k ap rele w nan moman sa, ou va di yon mo. Me sè Jean Marie Jean nan Acul du Nord, ou va ede l pou nou souple. Sè Elizabeth Borgila, li nan men w. Frè Elisma Jean Montimer, li nan men w. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Nou kriye beni swa Letènèl. Viv le sang de Jésus. Beni swa Letènèl. Ou menm ki santi w vle dekouraje, mande Bondye fòs, mande Bondye fouch pou w kapab kanpe fèm, pou w pa ebranle. Mèsi Seyè. M kontan m te avèk ou, rete avèk lapè de Dye. Bondye beni w. Se te zanmi w Sè Giata Goma ki ap di w kenbe fèm epi pote viktwa.